Bonjou tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E la m vin prezante nou bèl ti kote, kote m ye la. La m nan Norte de Santiago. M kapab di Norte de Santiago. E yon kote ki rele Arica, ki tou pre Pewou. La m nan yon kote yo rele Molo de Arica. La gen yon, se yon istwa ki tèlman enpòtan, kote ke Chilyen yo te, tè sa, premyèman, li te apateni avèk Pewuvyen yo. E nan yon konba, Chili te genyen Pewuvyen yo, epi yo pran l. La m nan yon mòn, e la, lè m nan mòn sa, m ka wè tout oseyan, lè m di oseyan Pasifik la. Konprann? M ka wè anpil kote, konprann? M pral montre nou talè. E mòn kote m ye la, li mezire 100 mèt. 100 mèt. Otè, altitid la e 100 mèt. E m kapab di. Li gen yon bèl istwa. M pral montre nou tout kote. La m gen bandera ki pi wo, kote ou wè, ou wè l la. M pral anpil bagay la, lè w kontwole tout anba. Epi, gade pou wè kòman sa ye. Se bèl bagay. La m te vini, m te sot Santiago, vini wè zòn nan. E m sanse te pran, m te vin nan bis. M sanse pran kasi 2 jou nan wout. M te kasi pran 2 jou nan wout, men lè m ap tounen, m ap tounen nan avyon. E m gen pou m montre nou tou, pandan m ap tounen. E m pral montre nou anba, kòman anba ye, lè w la w domine. Ou domine anpil kote, e se youn nan kote ki wo anpil. E m pral montre nou. Ann ale. M pote ti videyo sa pou fanatik mwen yo. Men kòman sa ye anba alò la, men ou ka wè tout anba. Sa se dwàn nan. Sa se dwàn, sa se dwàn Arica a. La m sou nan pwent mòn nan. E istwa rakonte te gen dènye sòlda ki te la, ki te rele Alfonso Ugarte. Se sou yon cheval, e kote ke Pewuvyen yo te bare li, li vole e anba, a tout cheval, e li vole sou cheval la. Anfèt, e pou l te ka, paske yo te atake yo pa sipriz. Se sèl li menm ki te gentan kouri moute, ki pou te kapab fè lòt Chilyen yo wè ke Pewuvyen yo nan wout, e yo bare li, li fin moute nan mòn nan, yo bare li, li pa gen kote pou l desann. Kote n ap gad la, yo di m li vole anba. Konprann? N ap gade wotè a, yo di se 100 mèt. Lè w la, w ap domine tout. M pa la, paske m pa ka vanse pi devan tou, sa se yon yo bare la. Wè m pa ka vanse pi devan. M montre nou kòman sa ye. La, m dirèkteman sou mòn nan, m domine tout anba. Oubyen m domine, m kapab di loseyan Pasifik. Jan m wè a. Konprann? Paske yè swa m t al fè yon ti rechèch sou li. Konprann? Donk m kapab di nou. La, gade. Ou domine tout vil la nèt. Ou domine, domine, domine. Domine tout vil Arica. La m sou Moro de Arica. Gade kòman sa ye. Bèl bagay. Pou moun, m montre nou, sa se bandera, bandera, li gwo anpil. Men pou le moman, pa gen van. Pa gen van, bandera, li pa, m kapab di li pa ouvri. Men se youn nan bandera lè w, ki pi wo, konprann? Ki pi wo nan Chili depi w la, nenpòt kote ou ye w ap wè l depi la, l ap vante. Lè m di la, ki pi wo a. Ya, nou wè tout bagay, línea tiempo. Montre nou, ban m di nou, gen yon bagay ki la, se yon kote ki fè cho anpil. E Arica, Coquimbo, pifò zòn nòte yo, yo pa gen pyebwa. Ou wè la nou sou tèt mòn nan, ou pa p wè yon pyebwa. Ni anba tou, ou pa fasil wè pyebwa, paske yo pa gen, paske zòn nan fè cho, e gen anpil min, pa gen pyebwa. Se poutèt sa, e dèfwa konn gen, m kapab di, konn gen mank dlo. Ou konprann, lè lapli pa tonbe, gen sechrès, paske pifò min ki gen Chili, se nan nò yo twouve yo. Se poutèt sa, anpil kote nan nò, pa gen pyebwa. Lè w wè, ti pyebwa ou wè la yo, anfèt, ti pyebwa ou wè ki anba yo, se anpil, anpil tan, dlo, chanje tè, ou konprann? Anpil mentnans ki fè ou ka wè yo. La nou domine, men dwàn nan m te montre nou deja, nou domine, e la domine tout kote. Donk, m te kontan pote ti videyo sa pou nou. E la, m dirèkteman sou mòn Morro de Arica. Ou ka al fè rechèch la. W ap wè istwa, se yon bèl istwa. Se youn nan kote chilyen yo genyen ki yo bay anpil enpòtans, paske se, premyèman, li pa ta apateni avèk yo, li te apateni ansanm avèk Pewuvyen yo. Men nan dènye konba ki te fèt an 1880, m kwè se 7 jiyè, 7 jiyè ou 7 jen 1880, yo te genyen Pewuvyen yo. E se sa k fè yo te vin pran, yo te vin pran, e yo te vin pran zòn sa ki se Morro de Arica. Lè w la ou domine, ou domine anpil kote. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Nou wè? Bèl bagay, bèl bagay. Ou domine antyèman vil de Arica. Ki gwo anpil. M pa t janm panse si vil la te gwo konsa. Se lè m moute la, ou konprann? Se lè m moute la, paske ou konnen m te vin nan bis. Se lè m moute la, mwen wè kòman vil la li menm, li gwo. Epi, m pral montre nou, lè drapo a, lè gen van, se vre pa gen pyebwa, men lè gen, piske se yon tèt mòn, van vante, e m pral montre nou lè drapo a li ouvri. M ap montre nou tout bagay nèt. M ap montre nou tout bagay. Sa se kanno. Donk, yo mete l la. Imajine w, kanno a la. Epi, nenpòt lòt, nenpòt ènmi k ap vini sou lanmè a, la ou gen aktivite nan men w pou efase l. Konprann? Ou gen aktivite nan men w pou efase kanno a. Genyen sa, gen yon lòt ankò ke m pral montre nou. Konprann? M kapab di la pou chilyen yo, se tankou la sitadèl. Konprann? Pou chilyen yo, se tankou la sitadèl. Jan nou bay sitadèl enpòtans, se konsa yo menm yo bay Morro de Arica enpòtans. Men, yon lòt kanno. Depi w la, m pa kache di w, nenpòt sa k ap vini, nenpòt sa k ap vini nan lanmè a, w ap wè l. E m kapab di nou, Pewou li sitiye l nan zòn sa, li pa tèlman lwen, li pa tèlman lwen avèk Arica. Sa se dènye vil Chili, se dènye vil Chili, apre ou jwenn Pewou, konprann? Apre ou jwenn Pewou, paske yo te eksplike m Pewou a 4 èdtan de kote m ye la. Sa vle di nou wè l pa tèlman lwen. Sa 4 èdtan de Arica. Men ni se bèl vil, bèl vil, bèl vil. Pa kache di nou, se tout kote, tout kote nan zòn sa yo, sa se menm jan. Tout vil Chili yo, sa se menm jan, e bèl bagay. Konprann? Men youn nan kanno yo, men lòt la, genyen de lòt ki anlè a ankò, genyen de lòt ki anlè a. Men bandera, ni wo anpil. E m di nou, mòn sa, kote m ye la, li genyen yon altitid de 200 mèt. Donk 100 mèt de hauteur. N ap wè la yo fè yon bandera, bandera chilyen an yo fè l sou mi. N ap wè l, bèl bagay. Epi, mwen pral montre nou, e, donk m ap fè yon foto pou m montre nou, e Alfonso Ugarte, se sèl li menm ki te wè Pewuvyen yo lè yo t ap anvayi yo a, piske lòt sòlda yo te lòt kote. Donk, piske drapo a te la, se sou mòn nan la, e drapo chilyen an, se li menm sèlman ki te fin pran drapo a. Imedyatman li fin pran l, li pa t gentan pase nan lòt wout, li te sipoze lage kò l sou tout, a tout cheval la anba nan. Sa n ap gade la, se yon mize. E se yon mize ki gen la, men yo pa pèmèt nou antre, paske komin nan li, e rejyon sa li an karantèn. Yo pa pèmèt nou antre. Donk, m pa ka rantre. Men se yon istwa ki vrèman bèl, ki vrèman, ki gen yon pakèt enpòtans. Donk n ap wè kòman moun yo fè mòd, yo ranje, fè bèl bagay, ou konprann. Gen de kote tou yo pa pèmèt mwen ale. Konprann, paske yo pa ouvri. Men, n ap wè gen yon pakèt lòt misil nan zòn kote m ap montre nou an. Donk, e lè solèy la gen dwa pa pèmèt nou wè, gen yon moniman tou e ki domine vil la. Konprann? N ap wè li anlè a. Sa se lè w vini a bisiklèt pou mete bisiklèt. Sa se nan lòt pati a mi la. Igual tou lè w la nan lòt bò, nan lòt bò kote m ap montre nou la, lè w la, w ap wè tout sa k ap vini sou lanmè a. Ou konprann se yon lye estratejik ke chilyen yo menm yo gen. Men kote n soti anlè a. Men wout la. Men wout la. Men kote w pase. N ap wè wout la anlè a. Men wout la. Mwen swete nou renmen ti videyo sa. Se sèvitè w Jack-El Famoso ki pote l pou ou. E m gen lòt ti videyo m ap pote pou nou ankò. La, pa bliye m di nou, mwen nan norte de Chile, nan vil Arica. La mwen sou mòn Molo de Arica. Tchaw, n ap wè nan lòt ti videyo.